Tan gen lavi, gen espwa. Menm lè chimen lavi fè nwa. Vanse pa lakwa. Ak God la konnen w ap pote viktwa. Toutan gen lavi, gen espwa. Menm lè chimen lavi fè nwa. Vanse pa lakwa. Ak God la konnen w ap pote viktwa. Dèfwa drapo mizè ap flote byen wo devan kay ou. Ou santi w tris e dekouraje, paske pwoblèm achte kay ou. Ou nan chomaj, maladi mete pye. Kay la pa ka peye. Timoun grangou, madanm bwa pandye. Fè w konprann lavi pa gen sans pou ou. Ou frape anpil pòt, youn pa louvri pou ou. Men gon bagay pou w met nan tèt ou. God la konnen yo, li gen plan pou ou. Anplis Jezi pa te janm monte cha, se senp yon ti bourik. Lè w wè lavi ou vin pi fè nwa, espere se jou li pral fè pou ou. Siksè a la ou gen dwa poko wè l. Desten nan men God la ou mèt kwè l. Siksè a la ou gen dwa poko wè l, poko wè l, ou mèt kwè l. Siksè a la ou gen dwa poko wè l. Desten nan men. Monchè, li gentan ale. Se la, la li te chita. La li te chita, frè m. Jezi, papa, Jezi, m ap mouri, Jezi. Wi, frè m. Frè m, gen lè w pa konn kote li te ye, non. Ou ka bliye kote li te ye a, di m. Non, men la nou te chita. Kounye a la nou t ap pale de bagay la, frè m, nou t ap pale. Atche, frè m, si m te kwè li kounye a la, m t ap byen kounye a, paske m gen anpil. Paske yon ti kòb bon kouchen te ban m se nan men li. Frè m, nou chita la, men bon, konnen nou pa ka kanpe anpil. Ann chita la. Men chita pa enpòtan kon sèl si m te wè li. Bon, m chita, m chita. Chè, chè, man. Apre sa, di m non menm, kijan, e ki bò ou te ye menm, kisa k pase w menm, ki fè w konsa, ki fè w konsa? Monchè, m pa ba w manti, mwen se yon timoun Pòtoprens ki nan bagay trètman de tè a, mwen menm te mouri. Papa m mouri, ou chonje bagay anba dekonb. Yo mouri, kounye a m te jwenn yon pwochen ki te di konsa, si m vin Sendomeng, m ap jwenn a viv tankou bay manje, menm lè m ap mande m ap jwenn. Te di konsa menm, blan sa te ap lage manje, se pou sa fè m te vini. Sa vle di m te vini si m ap mande, m ap jwenn yon pwochen lage yon bagay nan men. Men misye lage m, m pa konn kote. Monchè, mwen m te sot yon kote menm ki rele Samanèl. Kounye a la, lè m vini menn, kounye a la m t ap mache tout kote, bon, ou konnen nèg pa konn vil la, nèg pa konn anyen nan kote a. Kounye a la m te jwenn yon sè ki rele sè Lala. Kounye a la, pandan sa, monchè, i gen moun sou tè a menm. I gen bon moun sou tè a, sè a pran m, i akeyi m. Li mennen m lakay li, li ban m manje, li ban m rad pou m mete. Li gentan ban m anpil rad wi frè m. Li gentan ban m rad, li gentan ban m tenis. Men, li gen yon pitit fi. Monchè, pandan yon lè m chita konsa, apre, pitit fi a vin parèt. Kiyès ki manmi w nan? Manmi an ki te sòti kounye a la ki di m konsa. M pa tande. Oh, se manmi an. Ban m chèz la m chita. Ban m chèz la m chita. Grimas la nèt. Antouka. E ou gon malè lè manman vin la ou ouvè bouch ou pale w ap wè. Bay chèz la li chita. Epi tandiske gen lòt chèz la, li di bay chèz la li chita. Apre m di bon, bon se madanm nan ki te mete m chita, kounye a la ou konnen. M pale avè l yon jan. Kounye a la, li pran dlo li voye sou mwen epi fè m leve, epi li ban m yon kalòt nan tèt. Ban m yon kalòt nan tèt. Men, frè m, bagay sa yo menm m pa ka, m santi m pa ka andire pwoblèm sa yo ankò. Frè m, kouraj. M pa ka andire pwoblèm sa yo ankò paske. Tout tan gen lavi gen espwa. Wi frè m, men tout tan gen lavi gen espwa men nou pran twòp imilyasyon frè m. Twòp imilyasyon. Ou konprann? Sa vle di men m pa santi m te ka bay ankò men. Mwen pou mwen menm tou nan sa w ye a ladan l ye. ke mwen menm, m ap chonje yon lè m t al mande yon pwochen pou frè Yvner ke m pa janm wè l. Misye te ban m yon sèl bourad nan lestonmak. Depi lè sa m pè mande moun pou Yvner bon paske se menm menm moun m wè, m sispèk ou pa yon bon pwochen. Paske se Ayisyen Ayisyen m ye, m te mande w pou Yvner si w ka, si w wè Yvner pou mwen men. Monchè fò nou ta, fò nou jwenn Yvner, fò nou jwenn Yvner. M pa konn ki bò nou ta fè la pou nou ta jwenn Yvner paske wout yo anpil frè m. Ou konprann wout yo anpil, sa vle di gen youn la, gen youn la, epi gen youn la, ou konprann, sa vle di nou pa konn ki wout nou ta fè dirèk. Paske lè nou pase yon wout, frè Yvner menm gentan pase yon lòt. E frè Yvner, li gen 200 goud la nan men l, m pa ta vle pou li manje l. M pa ta vle pou li manje l, paske si li manje l, li p ap bon pou nou non frè m. Ebyen sa w ap fè frè m, n ap. E jan m wè Yvner t ap plenyen la frè m, li ka manje l. M pa kwè non, frè Yvner pa moun pou sa. Shit man! Bon kisa m fè la man? E gon nèg ki ban m jwe yon bwas pou li la, pou yon jumbo. E lè m fin ankò, m tounen m jwenn yon nèg ki di m konsa, dekwa pou yon fanm ankò. Men la, men jodi a m pa gen anyen nan pòch mwen non. Jodi a blanch. Men otrefwa la, dekwa, jodi a fò m jwe bwas la. Fò m jwe bwas la. Paske, depi maten la m poko wè klè menm. Dekwa, jodi a fò m wè, fò m wè sa m ap fè. Fò m wè kisa m fè. Paske lavi a pa konsa. Atchi, mesye, atchi. Oh Bondye papa, jiskilè m ap wè Patrick? Jiskilè m ap wè Patrick? Mwen bouke mache. Depi lè ye m poko pran anyen seye. E m pa vle mande 100 goud la pou li ta fache. Dekouraje. Kisa m ap fè nan ka sa Bondye? Oh Bondye papa. Oh mesye sa pa ka di se bon ayisyen ki la menm non. Oh Bondye papa. Banm fòs ak kouraj wi pou m ta mande Bondye pou li ta banm seyè paske m grangou anpil. Oh Bondye pale nan kè non senyè si ta banm yon bagay m ta achte yon bagay m manje paske m pa konn anròt menm non. Men seyè m konnen w gen pouvwa m ap mande kanmenm. Monchè pou m di w, misye sot banm tcheke djoumbwa pou li, men m jwenn djoumbwa. Men sa m ap fè la menm, m ap manje kòb la. Epi nenpòt sa misye di, m ap pete tèt li ak katouch. Dayè menm Desten pa ka kanpe nan lari, ban m ale. E jan nou grangou la. Frè m, e jan m grangou la frè, si l ta manje bagay la pa bon pou mwen avè l. E m grangou, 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 se li m ap chache maten. Kòm ou di li p ap manje, n ap gade pou n frè m. Sa vle di m pa nan bagay sa. Non, m pa kwè frè Yves ap manje, paske frè Yves se yon bon moun li ye, se yon bon pwochen. Ke frè Yves te toujou ap pale, menm lè w wè n ap pase mizè, toujou Bondye nan syèl la k ap gade nou. Bon frè m, ou wè aktyèlman, si sa m te wè a, m retounen wè l ankò frè m, m pwomèt ou sa, w ap chanje ni kepi, ni bagay, an nou di w ap gen tout bagay nèf wi frè m. Atche frè m, si w te fè sa pou mwen. Tout bagay nèf e m pwomèt ou sa, m pwomèt ou sa depi m jwenn dam nan rad la ap chanje sou ou. Depi m jwenn sè a, rad la ap chanje sou ou. Si Bondye te voye sè a sou wout mwen. E frè m rad la, ban m nan frè m, li gen yon sant kounya m pa bay ankò. Men. m pa gen ase kouraj la pou m ka bon, depi maten ke nou p ap mache, m pa jwenn anyen nan pòch nou. Mwen menm ansanm avèk yon lòt ti patnè yo rele Patrick, ke nou pa gen manman, nou pa gen papa, nou nan lari a n ap mache, nou pa gen moun ki pou ban nou. Nou te jwenn yon pwochèt ke ba Patrick 200 goud. 200 goud la nan pòch mwen. E m toujou Patrick fò respè tèt mwen, men m pa jwenn yon moun ki ban m yon bagay pou m ta manje. M pa vle m te manje 200 goud la Patrick la pou l ta fache ansanm avè m, 200 goud la nan pòch mwen. Men tanpri souple, m vin anfas ou la, m ap chache Patrick, m pa wè l. M di silvouplè, si w te gen nan kichòy nan men w, te ka ban m yon bagay m manje, paske m gentan wè nan lè a m pa ka. Pa gen pwoblèm, talè n ap jere sa cheri, m ap voye yon bagay pou w. Mesye, yon ti. Action. Men frè m, fò nou pase yon kote pou nou ta lave rad yo nan yon rivyè oubyen nan yon dlo. Si dlo sa a koule pi fò, m lave l la. Se pa manti non frè m. Pase rad nan dlo sa ou santi la wouze pase nan Paske fò nou benyen tou frè m, fò nou benyen. Vye bèt pa sanwont, vye bèt pa sanwont. Enben frè m, enben chita pa bay, enben ann ale. Si nou jwenn fò epi n a manje 200 goud la pa ke m pa kache l di w frè m. Si jounen an pase la m pa manje m ap endispoze. Bon pito se endispoze bon m ka menm mouri frè m. Pase m grangou anpil frè m. Frè m ki bò nou ka fè? N ap fè agoch oubyen adwat oubyen nou tounen sou kote? N ap fè tou dwat. M pa vle fè wout long sa a pou m al pèdi frè m paske vye wout sa yo twò long. Non, nou te sot la, nou pa ka sot la ankò. Nou ap oblije fè tou dwat wi frè m. Ann ale. E kòm frè m. M tonbe. M tonbe frè m. Frè m kanpe, frè m kanpe. Men frè m, lè nou jwenn Yves nan, tankou sa n ap fè? Anben, n ap jwenn Yves nan, n ap mache nou twa. Pase nou pa ka kite. Non, e kòb la k nan men l la, e kòb la k nan men l la. N ap manje yon ti bagay ladan pandan antre nou twa, pase nou pa. Non, nou p ap ba frè Yves nan, n ap pran kòb la nan men l. Non, m p ap ka pran l non frè m, pase frè Yves nan. Ann ale frè m, pase Yves nan, jan m wè jan li la, m pa kwè nan li. M pa kwè nan li. Paske li toujou ap pran pòz ba moun konsèy frè m, sèl li ka. 200 goud la li wè a. 200 goud la. Frè, m pa kwè 200 goud la te ka fè, si w te pase se li ki te ede m lè m te vini. Jan je towo sa a la, m pa fin kwè nan li. E s on ti gason m ap chèche ki te lakay mwen, m te jwenn li nan lari, epi m te pran l, li pa yo fè li pa gen manman, li pa gen papa, jan w ap esplike m nan, epi m mete l lakay mwen. Kounye a m voye l al achte yon bagay pou mwen, m pa sonje kisa m voye l al achte depi yè. M ap chèche l m pa wè l. Sa ban m anpil pwoblèm, anpil, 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 anpil. M ap chèche l, gade, depi maten la m ap chèche l, m sot travay, m ap chèche l, m pa ka wè l. E sa ban m pwoblèm anpil. Paske l te di m li pa gen manman, m pran l m mete l lakay mwen, m achte rad pou li, m ba l manje. Kòm se te pitit mwen, paske se kretyèn mwen ye. Atchou gen anpil tan wap chache patnè w, ki wote moun nan ye manmi? Non ti gason li pa wo, li pa tèlman wo, li gen, li pa tèlman wo, li gen yon ti mayo wouj, yon ti bout pantalon, yon kepi nan tèt li, li pa wo menm. Wi kounya la apre manmi an voyem achte yon bagay kounya li banm rad poum mete rad sa yo monchè m pa kache pa nou chak fwa ou wè yo ka fon ti parèt yon ti jan konsa se paske chak tan m rive yon kote m lave yo. M tann yo chèz. Ou pa janm wè kote ou te ye pou di konsa kote. Monchè, m pa konnen kote paske te gon lari. Lari ou antre konsa. Isi a frè m ou nan agwa la, nan agwa ou ye la. Li rele Papito. Papito? On ti patnè wouj ki pa gen manman, ki pa gen papa. Non. M jwenn ansanm avè l wi manmi. Ah! Vin nou pale pitit mwen, vin, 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 vin. Di, ki kote w te wè l menm? Manmi, se pandan m ap chache yon ti patnè m wè m di w la, Patrick. Kounye a li vin soti yon kote, mwen ap gade, y ap mache, y ap mache, y ap chèche. Kounye a li vin mande m pou yon dam ki te lakay li. Kounye a m jis ap mande l pou pa trete m, kounye a li vin fè konesans. Paske li grangou, mwen menm m te ka bay kichòy nan 200 goud ki nan men m nan. Men m pa vle pou Patrick fache ansanm avè m. Kounye a m oblije di men kote pou li fè paske li di li pa konn anyen nan vil la, nan Agwa. Kounye a m di men kote pou li fè, mwen menm m ap chèche Patrick tou. Men nan moman la manmi, m panse ke, èske ou toujou vin nan zòn nan la? Non, si se pou ti pitit la m ap toujou vini paske m pa konnen. Manmi, m te ka ede w wi, men m pa gen ase kòb pou m ta mache, m ta bay. Pa okipe w pitit mwen, je w avèk 500 goud sa, ou achte bagay pou manje, remèt zanmi an 200 goud la, remèt li l epi achte bagay pou manje, si w bezwen bagay tou ou ka achte yon sandal pase 100 dola yo ka, li pa anpil men w ap rezoud yon bagay pitit gason. Mèsi manmi, mèsi, mèsi. E ti pitit la kòman w ap fè pou m jwenn li pitan? Non, kounye a manmi m kwè gras a Bondye ou ban m kichòy pou m met nan vant mwen, m kwè m chèche, m kwè m mache, m kwè m mache pou m jwenn li. Men m pa konn kote w rete, men m kwè ke depi Bondye vle, m ap vin ansanm avè l. Ou pa gen bagay telefòn, ou pa gen bagay sa yo. Telefòn, Adje, kounye a m gen kichòy, m kwè m mache, m ap, nan non Jezi Kris, m ap bay li, paske sa w fè pou mwen la, manmi, se sèl ou ki ka fè sa pou mwen. Di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi, nou menm lèzòm nou pa ka bay moun bagay. Lè ou wè Bondye touche kè yon moun li ba w yon bagay, se pa moun nan pou di mèsi Bondye. Manmi, sa se ou pou di mèsi. Non, se pou di Bondye mèsi paske se Bondye ki voye m sou wout la pou m te ka rankontre ansanm avè w. Men manmi, pou sa w fè pou mwen, m pa ka remèsye w, men m ap chèche l pou sa pa pito, pa pito. Pa vin ansanm avè m pou mwen. Silvouplè pito. M ap toujou pase la sèl. Mèsi anpil. Toutan gen lavi, gen espwa. Menm lè chimen lavi fè nwa. Vanse pa lakwa, ak God la konnen w ap pote viktwa. Toutan gen lavi, gen espwa. Menm lè chimen lavi fè nwa. Vanse pa lakwa, ak God la konnen w ap pote viktwa. Dèfwa drapo mizè ap flote byen wo devan kay ou, ou santi w tris e dekouraje, paske pwoblèm achte kay ou, ou nan chomaj, maladi mete pye, kay la pa ka peye, timoun grangou, madanm bwa pandye, fè w konprann lavi pa gen sans pou ou. Ou frape anpil pòt, pa louvri pou ou. Men gon bagay pou w met nan tèt ou. God la konnen yo, li gen plan pou ou.